Sa k ap fèt tout moun, Mike D509 nan kay la. So nan semèn sa la nou kapab remake ke mwen fè anpil videyo ki pale de kòman ou ka fè biznis ansanm avèk Lachin, kijan pou achte pwodui Lachin. So se nan menm optik sa ke on zanmi kontakte m semèn sa pou l di m ke li pèdi nenpòt 1000 dola nan achte pwodui Lachin. So jodi an la mwen pral ba ou 3 metòd ke anpil moun itilize pou yo kapab vòlè kòb ou sou entènèt e 3 metòd ke ou menm ou kapab pare kou sa pou yo pa vòlè lajan w. So ann kòmanse videyo a. Mike D509 nan kay la. Avan mwen kòmanse pale, mwen pa ta ka pa di w mèsi dèske w klike sou videyo a pou nou pase yon bon ti moman ansanm. Si se premye fwa w vin sou chanèl lan, non pa m se Mike D, mwen se yon jèn k ap viv Lachin depi plis ke 4 an. Sou chanèl sa a, nou pale biznis, nou pale de videyo, nou pale de kòmsi entertainment dèfwa tou. Men semèn sa yo plis videyo biznis paske mwen remake ke anpil nan nou anvi fè biznis ansanm avèk Lachin, anpil nan nou anvi kòmanse on biznis pou nou kapab endepandan ekonomikman. Si se jan de content sa ou renmen, abòne ansanm avèk chanèl lan la kounya. Si se sou Facebook wap gade videyo a, like paj la. So san pèdi tan ann kòmanse videyo a. So nan moman la mwen pral di nou 3 metòd ke anpil fwa yo konn itilize an liy pou yo kapab vòlè lajan nou. Pa sèlman chinwa, gen ejipsyen ladann, gen arab ladann, gen anpil lòt, gen afriken ladann, afriken tèt chapo ba, sitou nijeryen, yo vòlè lajan anpil moun sou entènèt. Se pa sèlman chinwa ki vòlè lajan moun. Men kòm se Lachin mwen ye, mwen plizoumwen konnen on seri de metòd ke yo itilize, mwen pral pataje metòd sa yo ansanm avè nou. Premye bagay lan, se ke anpil fwa, yo konn kontakte nou swa sou Facebook oubyen sou Instagram, yo di nou ke, a, nou gen tèl pwodui, tèl pwodui, e nou kapab vann ou li tèl bagay, tèl bagay, epi nou menm ki pa, anpil moun nayiv, yo pa vrèman kòmsi fè rechèch sou moun nan, oubyen yo pa vrèman konn sa moun nan ap fè. Yo poze de twa ti kesyon, apre sa, vwala ke yo te anvi fè yon biznis ke moun nan pwopoze yo, swa biznis cheve oubyen biznis rad, jan de bagay sa yo. Epi moun nan, li fè chinwa sa konfyans, li ba l kòb, li voye kòb pou li pa Western Union, epi ou pa janm tande pale de chinwa ankò, li bloke w sou tout kote, Facebook, Instagram, li bloke w sou WhatsApp, ou pa ka pale avè l ankò, ou tou pèdi lajan w nan. Sa se premye fason yo konn fè. Dezyèm fason yo konn fè ankò pou yo kapab manje lajan moun, se lè ou swa ou kontakte yo oubyen yo kontakte w, epi nou kòmanse pale, ou devlope kòmsi yon ti relasyon ansanm avè l, kòmsi ou plizoumwen fè l konfyans, ou kòmanse ap fè biznis ansanm avè l, ou kòmanse fè biznis pou yon ti kòb, pou yon 100 dola, yon 200 dola, ou ap achte ti machandiz ou, epi 500 dola, ou konprann sa m di w lan, ou kòmanse fè l konfyans, epi ou voye yon 1000 dola, ou voye yon 2000 dola pou l voye machandiz pou ou, epi machandiz pa janm rive. Ou konprann sa m di w lan, yo tou pran kòb la. Zanmi ki te kontakte m nan, se sa ki rive l, sèke li te konn achte nan men chinwa sa deja, m kwè zanmi sa l ap viv Chili, li te konn achte an petit kantite nan men chinwa sa, epi sa rete ke yon bon lè misye voye yon 1000 dola pou chinwa kapab voye machandiz pou li, chinwa pa janm reponn, li toujou ap bay misye pawòl, bay misye pawòl jiskaske chinwa pa janm reponn misye ankò, li bloke l sou social media. Sa se dezyèm fason, sa vle di malgre ou wè ou konn fè yo konfyans, ou kòmanse ap achte nan men yo, sa konn rive ke moun nan se kòmsi file l ap file w jiskaske li ba w on kou, li bon sou ou. So twazyèm fason ke yo konn vòlè kòb moun ankò, men sa a, teknikman m ka di li pa vòlè. Li pa vòlè paske anpil fwa se nou menm ankò ki konn nayiv. Pa egzanp, e pou anpil moun ki konnen platfòm popilè ki se Alibaba, AliExpress, e Made in China, gon ekip lòt sit chinwa ki genyen ke moun konn achte, se ke nou konn bezwen on seri de pwodui. M anvi di seri. Nou konn bezwen on seri de pwodui. Pwodui sa yo, se kòmsi nou bezwen pwodui orijinal. Tankou nou bezwen tenis Nike, Adidas, konprann sa m di w lan, jan de bagay sa yo, rad, kòmsi bèl rad, ou konprann? Epi ou monte sou platfòm sa yo, ou wè menm tenis sa ou wè sou Amazon nan, oubyen ou te wè nan shop, ou di kèt, e menm tenis lan, e bagay sa yo, ou pale avèk chinwa, ou di a konbyen kòb la, wè l ba w, bagay la avèk on pri ki cheap, epi ou panse ke se menm tenis sa li pral voye pou ou, epoutan chinwa yo pa ka vann bagay orijinal sa yo sou platfòm sa yo tankou Alibaba, AliExpress, Made in China avèk tout lòt sit nou konnen yo, yo pa ka vann bagay orijinal sou sit sa yo paske yo pa gen lisans, yo pa genyen dwa pou yo revann sou platfòm sa yo. Sa vle di yo kapab fè yon imitasyon de sa w vle a, men yo p ap ka vann ou sa ki orijinal la. Ou konprann sa m di w lan? Gen zanmi ki achte de bagay elektwonik tou. Gen zanmi ki t ap di m ke l achte yon kamera pou nenpòt 500 dola, epi yo voye yon kamera pou misye, men misye se yon Canon li te bezwen, yo bay misye yon bagay mak chinwa, yo pa voye Canon nan pou misye. So, sa se sa k fè m di nou, anpil fwa, se pa vrèman, teknikman, se pa vòlè yo vòlè w, men se kòmsi yo, ann di yo twonpe w, yo twonpe vijilans ou, konprann sa m di w lan? Si yon moun ou pa vrèman konnen, si w pa poze yo kesyon pou di èske. se tèl mak, èske se tèl pwodui, e ou pa mande sa, yo p ap di w li. Men si w mande sa, anpil fwa yo kapab di w non, se pa orijinal la, se sesi, se sela, se lòt bò. Ou konprann sa m di w lan? E anpil fwa tou, yo konn voye de pwodui pou yo pa voye tout pwodui a. Tankou ou gen dwa achte, m pral pran egzanp, ok, 20 ti rimòt sa, ou achte 20 ladan l, epi yo voye 15 pou ou, oubyen yo voye 17 pou ou, epi yo di w konsa, a, bagay rès la, e nan dwàn li pèdi. Manti, yo pa voye l, se jis ke yo pran kòb la, yo pa voye tout machandiz yo. Konprann sa m di w lan? Donk, si gen youn nan nou k ap gade videyo a la, on bagay sa rive nou deja, tankou nou pèdi kòb nan achte an liy, pa sèlman nan men chinwa, nan men whatever lòt moun nan, di m, kòmante nan seksyon kòmantè lan la kounye a pou di m èske ou fè yon move eksperyans konsa nan achte an liy. Kounye a mwen pral ba ou 3 fason ke ou kapab evite pou yo vòlè kòb ou an liy. Premye bagay mwen pral di an la, li valab pou tout bagay ke w ap achte an liy, sitou si se an kantite w ap achte l. Si w ap achte yon bagay an kantite, w ap achte 200, 300, 400 nan bagay lan, se premye fwa w pral achte l, ou pa vrèman konnen, kòmsi ou pa byen enbi de li, kit se yon bagay ke ou pèsonalize oubyen ou pa pèsonalize, ou fè yo voye yon modèl nan pwodui a pou ou. Tankou la, m pral pran egzanp rimòt sa ankò. Ok, w ap achte rimòt sa, ou di ok, rimòt sa ou vle pou li ble e nwa. Ou konprann sa m di w lan? Rimòt sa li nwa e blan. Ou di ok, rimòt la ou vle pou li ble e nwa. Sa vle di pou devan an ble, dèyè a nwa. Epi, si w ap achte 300 nan rimòt sa, ou fè yo voye yon sample pou ou, yon modèl pou ou, pou w wè ke èske rimòt la se ble e nwa li ye vrèman, èske kòmsi tout ti koulè bouton sa ou te bezwen an se li menm ou jwenn, èske kòmsi bouton on off lan yo nan bon pozisyon, èske kòmsi tout bagay anfòm, epi apati de sa, ou kapab fè kòmand lan pou ou pa pèdi kòb ou an. Sa se premye bagay lan. Premye bagay lan se fè yo voye yon modèl nan pwodui a pou ou. Dezyèm bagay pou ta fè pou w kapab wè si seller sa w ap achte a oubyen vendeur sa w ap achte a se yon moun ki serye, eseye devlope yon relasyon ansanm avè l. Sa vle di pa just pantan sou moun nan sou Instagram, sou Facebook oubyen sou platfòm Alibaba, platfòm sa yo, pou w kouri achte nan men l konsa. Gen anpil Ayisyen ki vrèman tèt cho. Gen anpil moun, a, desanm lan pral rive la, fò m fè yon kòb, yo bezwen kòmsi la kouri achte yon bagay pou yo gentan jwenn li, epi pou yo fè yon kòb. Non. Si w ap achte yon bagay an liy, sitou si se Lachin w ap achte l, kote ke l ap difisil pou ta voye pwodui a tounen, m panse ke li vrèman enpòtan pou petèt 3 mwa oubyen 2 mwa alavans ke w panse w ap bezwen pwodui a pou ta gentan kòmanse ap chèche, pou ta gentan kòmanse ap pale avèk yon seri de moun pou plizoumwen devlope yon relasyon ansanm avè yo, pou wè kòmsi nan konbyen tan yo reponn. Anpil fwa sa ka rive ke yo pa ka reponn dirèkteman paske ou konnen time zone nan, diferans lè a li vrèman laj, tankou li gen 12 èdtan, Lachin gen 12 èdtan anplis Ayiti, anplis Etazini tou, sa pral depann de kote ou ye Etazini an. Donk, fòk ou gade kòmsi kòman yo reponn ou, èske yo toujou reponn ou, èske yo jovyal, èske kòmsi yo p ap fòse w pou achte, ou konprann sa m di w, èske yo toujou prè pou yo ba ou enfòmasyon ke ou bezwen yo. Epi konsa, ou kapab plizoumwen devlope yon relasyon de konfyans ansanm avèk moun nan, paske biznis fòk gen konfyans, ou konprann sa m di w lan? Sa vle di, imedyatman ke ou kòmanse fè moun nan konfyans konsa, ou kapab franchi nan twazyèm etap lan ki se mande l non biznis li an. Lè m di w mande l non biznis lan, sa vle di mande l non biznis lan ni an anglè, ni an chinwa. Mwen konnen gen anpil nan nou la ki ap achte, nou pa vrèman pale anglè, se Google Translate nou konn itilize, Google Traduction, ke nou konn itilize pou n ap pale ansanm avèk moun yo. Men kanmenm, mande chinwa a non anglè biznis lan ansanm avèk non chinwa biznis lan. Ou konprann sa m di w lan? Imedyatman ke l ba ou non an, kounye a ou ekri non an kote, mande l sètifika biznis lan. Lè m di w sètifika, sa vle di papye legal ke li genyen pou l fonksyone Lachin. Mande l papye sa. Epi konpare pou wè èske non l ba ou an se menm non an, kòmsi konsa ou ka konnen ke ok, ou gen sètifika biznis li, ou gen dis, ou gen dat, si kòmsi nenpòt bagay ta pase, ou ka fè yon aksyon legal pou li remèt ou lajan w. Ou konprann sa m di w lan? So, fòk nou verifye non biznis li epi èske biznis li legal. Sa se twazyèm fason an. Epi ou kapab mande l èske l gen lisans pou l ap vann oubyen pou l ekspòte sa ou vle achte nan men l lan. Paske anpil ladan yo, yo pa vrèman gen lisans pou yo ekspòte yon seri de pwodui, sitou pwodui elektwonik, kosmetik epi pwodui alimantè. Anpil fwa yo konn pa vrèman genyen lisans pou yo ekspòte pwodui sa. Donk fòk ou mande l èske li genyen dwa pou li ekspòte l. Paske sa ka rive ke ou ba l lajan, li fè yon jan pou l fè pwodui a kite Lachin, epi lè pwodui a rive nan peyi w, vwala ke pwodui sa se pa yon pwodui ki te rekòmande pou li antre nan peyi an, epi yo tou sezi l nan dwàn. Ou konprann sa m di w lan? Sa vle di pou pwoteje tèt ou, pou kapab jere biznis ou byen, pou pa pèdi lajan w, sa yo se yon seri de risk pou minimize. Paske tout moun k ap fè biznis la, nou konnen ke biznis an jeneral se risk w ap pran. Menm si w ap pran risk, itilize metòd sa yo pou kapab minimize risk ke w ap pran nan biznis lan. Si toutfwa sa m sot di yo la pote valè pou ou, ou aprann yon bagay nan videyo a tou, pa ezite kòmante, ou konprann sa m di w lan, fè m konnen kisa w panse. Si w gen nenpòt kesyon, poze m kesyon, m ap bat pou m reponn tout kesyon yo la, ou konprann sa m di w nan kòmantè yo, oubyen si w ekri m sou Instagram, sou Facebook, m ap bat pou mwen kapab reponn nou a tan e pou nou kapab genyen plis enfòmasyon nan men nou, paske nan biznis, enfòmasyon se kle. So, gen anpil moun ki kontakte m semèn sa a tou, ki vle pou mwen ede yo achte Lachin, jan de bagay sa yo. Mwen pa gen tan pou mwen ekri tout moun, pou mwen kòmsi pale ansanm avèk tout moun. So, mwen te pran tan nan semèn sa a tou pou mwen te fè rechèch sou tout pwodui ke mwen te ofri nou yo, pou m te kapab jwenn bon seller. Mwen ale anpil kote, mwen vizite anpil kote pou m kapab pale ansanm avèk vandè yo bò isit lan pèsonèlman. Tout moun ki kontakte m yo, mwen konnen ke nou fè m konfyans pou nou kapab fè yon bon eksperyans acha pwodui nou Lachin. Se sa k fè mwen menm mwen oblije fè bagay yo kòrèkteman. Donk, se youn nan rezon ki fè ke mwen kòmanse travay sou yon sit wèb, yon website kote ke nou pral genyen pou nou ranpli de fòmilè e de sa nou bezwen pou mwen kapab pi byen enbi de kòman mwen kapab ede nou pi fasil. Paske anpil fwa, lè nou just kòmsi voye voice pou mwen oubyen just ap text konsa, m ka pèdi nan konvèsasyon paske se pa yon sèl moun k ap ekri m, ou konprann? Donk, imedyatman ke nou gen fòmilè sa, nou kapab ranpli, n ap mete non nou, prenon, tout enfòmasyon de pwodui a, si gen foto nou ka mete foto tou. M ap resevwa yo nan email mwen e imedyatman ke mwen resevwa yo nan email mwen, mwen kapab ban nou yon sèvis ki plis efektif. Ou konprann sa m di w lan? Mwen pa kòmsi nan bagay machòkèt la, kòmsi pede ekri sou WhatsApp lan, li pa vrèman pwofesyonèl tou. Donk, imedyatman ke m gen email la, mwen gen tout enfòmasyon yo la, m ap kontakte nou dirèkteman pou mwen kapab fè nou fè bon eksperyans biznis ansanm avèk Lachin. E si toutfwa nou vle voye de pwodui pa air, nou vle voye de pwodui pa bato, whatever gwosè bagay nou bezwen achte a, mwen kapab jere sa e nenpòt kote ke nou vle voye l la, m ap kapab voye l pou nou ansanm avèk Imar Business Group. E de nimewo telefòn ke nou toujou ap kontakte m yo, nan moman la, nimewo sa yo se Imar Business Group k ap jere yo. Donk, moun ki te kontakte m dirèkteman sou nimewo ke mwen te bay lan, se pa mwen ki ap jere nimewo sa kounya, se Imar k ap jere l. Donk, tout sa, se pou nou kapab amelyore sèvis lan epi pou nou kapab ba ou yon bon eksperyans biznis. Donk, se tout sa mwen t ap di nou. Mwen swete ke ou te enjoy videyo a. Abòne ansanm avèk chanèl lan, ou ka follow mwen sou social media oubyen Instagram si w gen Instagram, like paj Facebook lan, epi n ap pale nan yon lòt videyo zanmi m. Peace!